Bonjou bonswa tout moun kisa medam yo fè yap peye nan sosyete a paske sè dènye tan nou wè ebyen anpil fanm ap tonbe gen yon istwa trajik yon dram ki rive e m paka konprann kòman yon dram konsa fè rive 2 bèbè ki renmen e finalman fi a di nèg la yo pap kapab ansanm ankò ebyen misye pase alaksyon li bay fi a 6 kout kouto. Donk li tiye sovajman lòt bèbè a. Kenbe souf ou, nou pral rakonte w tout sèn sa. Medam, mesye, bonjou, bonswa. Se avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou dènye enfòmasyon yo. Se vrèman kriyèl. Derline Carenan. Li fèt 3 nevyèm mwa 1995 nan Miragwàn. Se yon bèbè. Mennaj li touye l ak kout kouto lakay li nan lannwit 6 janvye 2021 an, lazòn Sapèl Bèken, a Miragwàn. Misye rele Nesly, se yon bèbè tou, men misye se yon jakmelyen. Viktim nan resevwa 6 kout kouto, 2 nan tete gòch li, 4 nan bra gòch li. Gen jij ki vin fè konsta, n ap vini sou kesyon jij la toutalè. Men ekoute byen, bagay yo grav wi. Mwen m pa fouti konprann kòman fè se fanm k ap tonbe konsa nan dènye moman sa yo nan peyi Dayiti mezanmi. Ede m konprann! M pa kab konprann sa k ap pase a. Antouka, kèlkeswa jan w nèg ou ta kapab defini sa, analiz ou ta kapab fè, kòmantè ou ta kapab fè, mwen m sèlman chita pou m di ke sa se de siy apokaliptik pou dire tou senpleman ke le Jewova li pa lwen retounen. E pou n kapab gen plis detay pa rapò ak kesyon sa a, nou pral fè w tande temwanyaj youn nan jounalis ki ap viv nan zòn nan, se kòrespondan Radyo Karayib, son non se Elie Norveus. Deklarasyon yo kapab difisil paske misye son bèbè, li ta sèlman enpòtan pou ke gen de moun ki gen kapasite nan langaj dè siy ki kapab akonpanye li pou ta kapab konfime l men enfòmasyon an efektivman lapolis arete Lesly Cyprien se nan lokalite Meyè, vil Jakmèl e genyen demach k ap fèt pou kapab transfere li nan depatman Nip piske nou konnen aksyon an li pa t poze nan jiridiksyon an, enben yo pral travay pou kapab transfere li nan jiridiksyon Miragwàn pa rapò a zak li komèt la, men nou konfime l avèk lapolis nan Sidès efektivman li jwenn arestasyon li se yè nan blòk Meyè ki se yon lokalite nan vil la. Men toujou nan sa ki gen rapò avèk moun ki mouri, enben nan depatman Sidès la genyen nan kad yon ensidan gen madam Rolande Jean François li menm li mouri se lendi pase a se nan yon nan twazyèm seksyon Bejen nan komin Benè. Se yon ti gason ki se pitit li ki gen 8 lane ki t ap jwe avèk zam papa l, enben ki yon katouch pati, madanm lan ki se manman l, li malgre tantativ pou t ale avèk li lopital men ki pa lasuit li mouri. Pou lenstan, Roland Jean François ki se papa ti gason 8 lane a ki zam lan te nan men l, li sou kontwòl lapolis e lapolis ap genyen pou konnen kisa li merite swa pou neglijans zam sa ki te rive nan men ti gason 8 lane sa ki lakòz manman l li mouri. N ap kenbe aktyalite a toujou nan Sidès, genyen kanaval ki ap prepare nan rejyon Sidès la. Ebyen tèm ane a se, alò nan blòk Sidès la, se kanaval Jakmèl, se patrimwàn ann pwoteje l. Se anba tèm sa 29 èm edisyon kanaval nasyonal vil la l ap gen pou reyalize 7 fevriye 2021 e se yon valè 72 milyon goud ki prevwa kòm bidjè previzyonèl pou kapab reyalize festivite yo, daprè prezidan komisyon enterimè komin nan ki se doktè Mati Kessa ki presize pou respekte memwa moun ki te mouri nan tranblemanntè ane 2010 pase yo, festivite avan kanaval yo y ap tanmen ofisyèlman nan vil Jakmèl se 17 janvye 2021. Sepandan, pandan rankont lan, li fè deklarasyon sa, li te gen bò kote li delege depatmantal Sidès la ki se enjenyè Jude Pierre Michel Lafontant, e te gen avèk li tou lòt manm komisyon an epi reprezantan Maskarad yo avèk lòt aktè nan rejyon an ki yo menm e fè yon rankont de planifikasyon pa rapò a reyalizasyon 29èm edisyon kanaval nasyonal pou rejyon an ki ap makònen avèk lòt 3 jou gra yo. Gen delege depatmantal la li menm ki bay garanti Leta ap mobilize pou kapab bay mwayen sifizan pou pèmèt kanaval la li reyalize nan depatman Sidès la ki se kapital kiltirèl pou peyi a e deja genyen tout jarèt k ap bay pou fasilite reyalizasyon yo. Men kite m di tou genyen sendika nasyonal ofisye deta sivil yo nan branch Sidès la ki salye bòn volonte yo di pouvwa Jovenel Moïse la genyen se pou li ta kapab bay manm popilasyon an batistè ak divès lòt dokiman. Men yo di yo regrèt lefèt ke gen ofisye yo ap sibi mepri bò kote ministè jistis ak sekirite ki pa ba yo okenn materyèl pou kapab fasilite yo fè travay yo. E konsa genyen divès pwomès ki te fèt tankou ta sipoze jwenn motosiklèt, yo ta sipoze jwenn kat debi, men anyen nan pwomès sa yo pa respekte. E la genyen Jean Michel Ceres ki se kòdonatè sendika nasyonal ofisye deta sivil yo nan branch depatman ki mande ministè jistis ak sekirite pou respekte ansanm pwomès yo e yo espere gen pa fimen ki fèt nan sa ki gen rapò avèk salè yo e yo egzije gen nominasyon klèk ki fèt e pou kapab fasilite genyen posiblite pou bay abitan yo ki ap anvayi yo batistè avèk lòt dokiman e yo prè, selon sa yo di, pou aplike dekrè 13 novanm 2019 la, men sepandan, pou lenstan yo pa gen materyèl, ofisye deta sivil yo nan sidès peyi a swete gen jèfò ki fèt nan sans sa. Vwala ou sot tande eksplikasyon jounalis la ki li menm bay detay pa rapò ak krim nan. Le tip, li jwenn arestasyon l e gen yon jij de pè ki vin fè konsta. Se jij de pè tribinal premyè enstans Miragwàn nan, son non se Methony Sauveur e se li menm ki fè konsta a. Ann tande jij la k ap eksplike. Lapolis Miragwàn e atravè SDPJ rele mwen pou yon konsta mò. Lè m rive a Bèken, toujou zòn Miragwàn, zòn wi zòn Miragwàn Bèken, nou rantre nan yon kay, nou jwenn yon jèn demwazèl ki t ap benyen nan san l apre l te fin pran 6 kout 2 sou tete goch li avèk 4 kout kouto sou bra bra goch li. Yo di nou ke se li t ap viv nan yon nan konkibinaj notwa avèk yon bèbè, se yon bèbè li ye tou. Bèbè a, li di bèbè a, selon sa lòt bèbè e rapòte nou, e li di bèbè a li p ap rete ansanm avè l. Nan di l p ap rete ansanm avè l la, yo tonbe goumen, bèbè sa a rive e tiye l. Jan m di nou, yo t ap viv an konkibinaj notwa. Demwazèl la se Karena, Karena Daline, m kwè se moun zòn Bèl Rivyè. Moun Bèl Rivyè, e lòt bèbè a ki se moun Jakmèl, moun Jakmèl li ye. O, se yon sèten Lesly, se yon sèten Lesly ki fè krim nan. Moun nan zòn alantou oubyen kay kote moun t ap viv? Bon, e ta sanble pa twò gen bòn, m pa jwenn bòn enfòmasyon bò kote yo, men tou senpleman te gen 2 lòt bèbè ki te nan kay la ki se fi. Se yo menm ki rapòte nou atravè yon entèprèt e bèbè, atravè yon entèprèt yo genyen ki entèprete pou nou, ki di, ki esplike nou kòman, kòman sa pase. E sa fè m di w konsa, kote, e sa fè m di nou, e bèbè a te gentan di misye l p ap rete ansanm avè l. Nou vrèman fè mal, se tout peyi a nou tande krim pasyonèl sa yo. Bon, nou ta mande gason yo, gason yo pou ta gen pitye pou fi yo, paske fi yo se manman nou, se madanm nou. Se grav, e menm gravisim pa rapò ak bagay k ap pase nan peyi Dayiti. Diran 6 a 7 jou, ou kapab konte konbe fanm ki mouri ak kout kouto, e le pire dans tout ça se mari yo ki touye yo. On appelle ça crime passionnel. Men eske siy apokaliptik sa yo se pa krim pasyonèl ke ap pase dabò pou fè nou konprann vrèman ke nou nan reyalite an? Tèt chaje. Bagay yo difisil wi. Bagay yo grav nan peyi Dayiti. Yè swa m ap pale avèk yon zanmi ki aletranje, li di m, Hum! Peyi sa m pa kwè m ap janm mete pye ladan l. Genlè fò tout Ayisyen ta kite peyi sa epi yo kraze tè sa nèt epi yo fè l yon lòt tè pou ke mwen menm mwen ta vini nan peyi sila. Antouka, hum, se vrèman grav e se dur. Donk, ou pa ta imajine sa k pase a non. De bèbè wi ki renmen. De bèbè. Sa vle di moun k ap pale an siy. Epi fi a di nèg la konsa, a nou p ap kapab renmen ankò non. Epi, sa w tande a la a, misye aji kout kouto sou fi a, li touye l. Kounye a, lè yo fin arete misye, lè yo al avèk li nan tribinal pou al jije, yo pral pran yon lòt bèbè ki konn siy nan. Pral gen difikilte pou jijman sa a fèt. Donk sa vle di se yon bagay alaminit prè. Kondanasyon, m pa konnen si se kondanasyon avi, si se kantite tan prizon an y ap just ba li, paske li pral enpe difisil, paske lè pou jij la li menm pwononse santans, poze misye kesyon, donk yo pral oblije gen yon lòt bèbè k ap poze kesyon, k ap tradui, bon, tèt chaje, konfizyon total. Antouka, se konsa sa pase o nivo de Berken nan Miragwàn, pou kwè l ye la a, Nesly nan men lajistis, donk yo pral prezante l vagman paske l pa gen anyen l ap kapab di. Bon, se konsa mezanmi, donk m panse ke nou gen yon dosye konplè la a. Donk n ap vini toutalè jisteman pou kapab pote lòt emisyon pou ou paske jounen jodi a la nou chaje anpil. Men pa bliye ou menm k ap gade pou la premyè fwa pa bliye ba nou ti pous ble an jisteman pou di ke w renmen travay la e vou la fami. Donk ou konnen sa pou fè deja. Epi mande ak fanmi, zanmi w, pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila paske objektif la se vini kòm chèn ki pi entèraktiv. Mèsi la fami, a toutalè.